Bon, jodi an, se yon gran jou pou mwen. Jan n kapab wè l la fanatik mwen yo, fanatik Jameson Prod yo, mezanmi, n ap swiv chanèl sa lontan. Nou wè tout pwodui n ap lage pou nou sou chanèl la. Ebyen mezanmi, m vin fè nou yon sipriz. Jodi a, m vle prezante nou fiyanse m. Fiyanse m kote ke nou gen pou n marye trè byento. Mezanmi, jan n kapab wè la, sa se bag la. Ebyen, fiyanse a madanm mwen. Mezanmi, ou wè, m ap kouri, m tèlman bezwen pou fanm lan madanm mwen vre, m ap di madanm mwen. Bon, cheri, li lè li tan pou n pa fè twòp pale anpil sou bagay sa. Paske, si nou ap pale anpil, nou pa poze aksyon, fanatik yo p ap pran nan sa n ap di yo. Ebyen cheri, nou pral ba yo dat maryaj la. Talè talè w ap envite fanatik ou yo tou? Oh! Fan enkondisyonèl mwen yo pou m pa ta envite nou? Oh! Mezanmi! Bon, m pral envite nou nan maryaj la k pral fèt trè byento. Cheri, ann bay dat maryaj la. Ki dat maryaj la cheri? Poko, poko, m ap bay dat la pou nou. An, gade kaka, videyo n ap fè la tou? Ah, M pa kon, kanpe videyo m pa konprann. a. Sa k ap pase? Sa k ap pase la? Cheri, sa w vin fè la? Kòman sa, sa w vin fè la? Bon, m pa konprann. Eskize m fanatik yo, m pa la. An, videyo n ap fè pou nou lage la pou nou. M pa konprann sa misye ap. Gad yon tenten. Fanatik yo. Eskize m! Sa n ap fè la mesye? M pa, cheri, m pa konprann. M pa konprann sa k ap pase la. Lage m, fonn boutèy la. Cheri, m pa konprann sa k ap pase la, cheri. Lage m, fonn tèt boutèy la. Men m ap pale a madanm mwen, kòman w sou moun, mesye? M ap pale a madanm mwen, mesye. Gad yon tenten, mesye. Oh, apa moun fou nan peyi a vre, mesye. Gad yon tenten. Oh, oh. Gad yon misye, yo!